di l sa. M ap di l sa pou ou. Mwen konn sa m ta fè w. Kisa w ka fè m? Mwen konn sa m ta fè w. Kisa w ka fè m? Wè se boudo. Lè patwon an vini, m a di l sa pou ou. M ap fout ou deyò isi a si w pa pran swen, tande. Ok, m ap fout ou deyò la. Sa k gen la Michman? Ah monchè, gade, m moute tout anwo tout anba bèt la. M pa jwenn adrès la. Ou konprann? M mache anpil monchè. Ah ou ta ban m adrès la nòmal mèt la. Monchè anpechman men, gon moun ki voye apèl e nimewo w la pou mwen. Yeah. Monchè, sa k fè m t ap chache gen nimewo w men, m chache, m fè toupatou. Tout pakou nèt nan peyi a menn pou m ka gen nimewo w, m pa ka jwenn li menn. Yo voye nimewo a ban mwen gade w ap gade, men kote yo voye nimewo a ban mwen, m eseye rele w m pa ka jwenn ou. Ok, ok, ann pale, ann pale cho, sa k pase menm? Pwoblèm ke m genyen menn, m gon frè m menn, ti frè m t ap pale w la. Misye menn, misye vin tonbe nan prizon menn. M bezwen avoka pou lage misye pou mwen menn. Yon bon avoka. Jedeon ban m di w, mwen menm mwen s on grèf. M s on grefye. Du parquet de Port-au-Prince, de barreau de la ministérielle de Port-au-Prince. Ok, ok. An donk, jan de ka sa yo se nan men m yo ye, paske se mwen menm ki pou ekri pou moun sa yo. Paske m ap travay avèk yon sibtiti komisè du gouvernement du parquet du barreau de Port-au-Prince. Sa vle di m ka ede w. E, ban m mande w yon ti enfòmasyon. Kòman misye rele? Misye rele Samuel Floricent. Samuel Floricent. Ki laj misye? Misye gen 17 an. Se t on vòlè bonè mèt la. Ou konnen timoun yo lè w ap pale yo pa vle tande w. Ok. Ki sèks misye? Misye monchè se yon ti gason li ye. Li ka tifi tou pa konnen. Non ti gason li ye. Non monchè ti gason kounya yo tifi an menm tan apa ok pa gen pwoblèm. Ah bon m pa konnen kòm li pa dòmi lakay la fasil. Fini ou pa nan nati yo tou mèt la. Ah wap swiv. Ki klas misye ap fè? Misye aktyèlman lap fè filo. Filo? Ok. Kilè yo arete l? Monchè yo arete misye 12 mas 2015. Èske w kapab di m lè yo te arete misye a nan ki komisarya yo te mete l? Monchè yo ale avèk misye dirèkteman nan penitansye. Pénitencier National d'Haïti, ok. Wi. Paske yo te jwenn yon zam sou misye. Sa te jwenn sou li? Yon 9 milimèt wi frè. Ah! 9 milimèt. Ka grav wi mèt la, 9 milimèt. Pwojektil 3.4, kanon, dèl. Dosye a pa piti non mèt la. Se ou pou ede m anpechman. Konbyen tan misye gen nan prizon? Monchè misye gen 2 zan la. 2 zan. Misye di m menm bab li kòmanse blanch. Ok. Bon Jedeon ban m di w kòman Ayiti ye. Ayiti se yon peyi Pa gen jistis vre. Se lajan ki jistis la. Sa vle di depi w gen lajan, ou te mèt antò ou gen rezon. Ou te mèt gen rezon ou ka gen tò. Tou depan de volim lajan. Mwen pa gen pwoblèm, m pral jwenn avèk komisè Layite ki se sibtiti komisè a. Men, misye fò l jere tout lòt komisè yo. Pou l ka fèmen bouch yo. Paske dosye misye a grav anpil. Gen de komisè tankou komisè sibtiti, komisè sibtiyan, e kou de kasasyon, kou de kasasis, tout sa yo, fòk chak ta jwenn yon 5000 dola. Sa vle di dosye a, se yon dosye k ap koute 20 000 dola. Si e pa sa, misye ap kondane nan prizon apa. Sa misye ap fè la? Ne pleure pas! Ne pleure pas! Mwen di w ne pleure pas atis! Ne pleure pas pou yo! M ap regle yon dosye pou ou pa kwè nan mwen, ne pleure pas! Kilè w bay 20 000 dola? Monchè, m ap ba w kòb la mèkredi. Ok, pa gen pwoblèm. Siyen la. W ap bay 20 000 dola ba. Ou pa gen anyen sou ou la menm annatandan? Monchè, nan moman la, menm sèl 100 dola m gen avèk yon 50 dola. Gade pou wè si pa gen yon lòt ti bagay tcheke toujou. M gen yon 50 dola. Fouye pòch ou monchè, gade fouye tout tou nan kò ou gade. Non, men fò ou konnen mwen apye nan moman la. Non monchè, apye a mèt la, mwen menm m apye tou mèt la, fò m peye machin, fò m peye bagay mèt la. M ka bay vag wi. Bon, sa bèl wi, mwen menm ki mande. Monchè, e, ou wè m ak kle la, men. Anben ok, m tou pran pou sa, tande, pa gen pwoblèm. Monchè, fòk ou ta ban m pyès yo. Non monchè, pyès yo, w a jwenn pyès yo demen maten, ou konnen m pral bezwen pyès yo pou m antre dosye w la. Tande? Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Enben ok, demen maten 8 è. Dakò, pa gen pwoblèm. Disi 3 jou fò l la lage. Pa gen pwoblèm. M a fè w jwenn avèk mèt la ete komisè di bawo de sibti an, e de lakou de kasasyon, de Pòtoprens, pakè. Pa gen pwoblèm. Enben ok, pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm. Enben ok, fò l la deja lage. Enben dakò. Anfòm, pa gen pwoblèm. Pa mache men vit demen, lè w fin bay 20 000 dola papa mwen menm, se pa sa m ap fè misye fè plis tan nan prizon apa. Non, pa gen pwoblèm. M ap fè l fè plis tan nan prizon, mèt la. M ap vin a plis kòb. Nou menm bò isit, se nou ki lage, se nou ki kenbe apa. Non, m ap vin a plis kòb. Enben ok, pa gen pwoblèm. Anfòm, pa gen pwoblèm. Dakò. Yeah. Men, timoun alèkile sòt mesye. Jan lontan nan tan pa m, timoun alèkile te sou lekòl. Kounye a la w ap redi peye lekòl pou timoun nan, w ap ret san manje. Gade ki mwayen l ap pote ba ou nan kanè. E lepi souvan tou, pwofesè yo tèlman enbesil tou. E kòmsi ke lè yo pran lajan sèlman san yo pa travay ak timoun yo. Nan tan pa m nan mesye oo. Oh, sa nou fè? Oh. Kòman nou ye la? Sony Lèlè. Waw, Anpèchman Mayas. Trè byen, anpèchman. Sa k pase menm? Aba nou la, sa nou fè menm? Eh bon, ou konnen nèg la abitye. Monchè, wè, m chache kay la, m jwenn li kanmenm. Monchè, ou entèlijan anpil. Ya. Men sa k fè m vin kote w la, tankou jan m te di w la. Konsènan Ti Andre, mwen bezwen misye. Pase nou se zanmi. Men m te vwayaje, mwen t al di kote de Tibè. On peyi ki gen anpil bèf. Gen ti bèf la. Yo fè anpil bèl ale. E la m te ye, m te fè plis ke 10 an deyò. Men m fin pèdi kontak ni ak Ti Andre, ni ak Layite. Monchè, kòm ou di m Ti Andre ou ka ban m kontwòl li, m ta renmen konnen egzakteman kote w ka fè m wè Ti Andre. Ou p ap pèdi sa non mèt la. Men ti Andre sa sa l gen avè w? Avè w ou kite m sans ou pou ti Andre. Bon jounen jodi a la mwen w fè entèlijans ou travay ou jwenn kay la. Men sa w gen a ti Andre menm esplike m sa l fè w? Èske l pran madanm ou nan men w? Ti Andre pa pran madanm mwen. Tande, e pa anyen nou genyen monchè. Mwen di w ti Andre se zanmi m. Zanmi m, ami boul grenn dwat mwen. Ni ti Andre ni Layite. Ni Amon byen. Se yo 3, 3 zanmi. Èske w konprann se nou 3 zanmi. Mwen m pa t la, m te pati, m vini, èske w ka fè m jwenn a misye mèt la? Ou pa bezwen fatige w non mèt la. Bon, monchè, di m se zanmi w nèg yo ye. Peyi Dayiti tèlman se yon peyi frajil papa. Ou pa kouri moutre moun kay moun konsa non. Paske ou gen dwa moutre w kay nèg la epi mwen m te menm nan cho mwen menm. Ban m di w, gade m de latèt o pye. Èske w wè m sanble a moun ki ka fè zak? Gade w de latèt o pye a. Sa abitil anyen non. M pa konn kè w. M konprann. E mwen m se youn nan nèg ki pè tèt chaje mwen menm. Ok. Paske nan al moutre w kay nèg la epi depi se nèg la gon pwoblèm epi mwen m nan tèt chaje mwen menm. Ok. M pa gen pwoblèm non m ta moutre w kay Ti Andre demen maten ou te ka vin chache m a 8 è di maten. A 8 è di maten men fò w pa ta di e mwen k voye w papa. Ou pa bezwen fatige w. Demen si Dye ve m ap tcheke w a 8 è, fè m wè a Ti Andre paske mwen bezwen Ti Andre, se yon gwo sèvis w ap rann mwen. Tande frè pa m. Eskize m paske ou wè misye ap travay a bò Jameson, men bò Jameson pa estab Ayiti, se madanm ni ki plis estab, a vle di sa madanm ni plis ap travay. Ok, misye ap travay yon bòs ki rele Jameson? Men wi, pou mari grimèl lan. Ok, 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 pa gen pwoblèm. Eben ok, demen si Dye ve a 8 è, ou pral montre m kay Ti Andre a. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ou p ap pèdi sa tande zanmi m. Eben ok anfòm. Respè. Ya. Poutèt sa, m poko konn si m p ap ba w fò jwenn yon viza pou al Tibè tou non, men sa w fè a. Zèl la bon mwen anpil. Pa pale, pa di. Eben ok nèg pa m. Anfòm. Pa gen pwoblèm brother. Eben ok, pa gen pwoblèm. Eben ok, demen si Dye ve menn. Pa gen ok. Pase bòn fen dapremidi brother. Alò de menm. Voilà, voilà. Gen bon moun sou tè a. Waww Fanm nan move. Alo. Alo. Kòman w ye la? M anfòm wi, sa ye nou menm? M anfòm wi, e ou menm bebe? M anfòm wi. E m anfòm wi lòske m tande w la, sa fè plezi. E m nan biwo m la, m ap fè yon ti travay epi m ap gade foto yo sou Facebook la, bèl bagay. Sa w ap fè la ou menm? La m ap fè yon ti flannen la pitit mwen. Pou kont ou? Wi, wi. Ou si? Ya bebe. Apre sa? Mwen w ap toujou mennen pou demen si Dye ve? W ap mennen m nan plaj la? Pa de pwoblèm. M ap pase pou ou demen si Dye ve a 11 è. Ebyen ok bebe. Bye bye chérie. A demen chéri. Love you. Bizou. Mwah. Love you. Ok, bye. Yes! Mwen wè w osi bèl ke jan m te wè w sou Facebook lan. M panse m te pran nan Photoshop. Mèsi. Ou byen di. Medam yo, yo fè yon pakèt bann Photoshop deyò a vre. Men la pa gen Photoshop. Bon bagay. Pa gen fake la. Non. Jan m t ap di w cheri, e mwen menm m s on nèg, lè m renmen m renmen. M pran lanmou oserye. E mwen franchman. Ou se stil de fi ke m renmen yo, ou nan gou m. Men m ta renmen w pale m enpe de ou menm, si w pa santimantal. Di m kiyès ou ye. M se yon tifi ki vrèman cool, vrèman relax. Mwen pa renmen manti. Mwen menm tou m pa renmen moun ban m manti. M gen wi, non. Ak non. Ni m pa ta swete w ban m manti tou. M jire sou vi m m p ap janm ba w manti yon fwa nan vi m. Yeah? Wè. Ok. M pral pale w de mwen. M se yon tifi ki pa gen chans nan renmen anpil, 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 anpil. Sa k fè sa cheri? Sa k fè sa? Bon. Gon patnè m te renmen ansanm avè l. M te fè patnè a anpil konfyans. Ni li menm tou li te fè m anpil konfyans. M te fè nenpòt 5 an renmen ansanm avè l. Jou nou vin fiyanse a, nou deside marye apre 3 mwa, nou pral marye nan legliz la, imajine w sa k pase. Di m sa k pase cheri. Pandan pastè a vin mande pou moun, kòmsi moun, kòmsi si yon moun vle di yon bagay anndan legliz la, ou konprann? Si yon moun vle di yon bagay anndan legliz la. Si moun opoze a maryaj la. Yeah! Pou kanpe pou di kèlke choz. Epi fi a kanpe avèk 3 pitit li. My God! Se vrèman dur. Imajine w sa k pase. Fi an kraze, kraze maryaj lan. Se pi gwo, pi gwo erè ke m te fè nan vi m. Se yon desepsyon total wi. Ya. M konprann sitiyasyon an. Se vrèman tris e se vrèman ekeran. Se chokan. M pa ba w manti, m ap fè lanmou renèt lakay ou. Mwen pral fè w souri. M ap fè w retwouve souri w cheri. Fè m konfyans. Se vre deyò a gen dwa gen anpil nèg ki sou kou. Men mwen menm mwen pa sou kou. Lanmou m pou ou reyèl. Mwen vle viv avè w, mwen vle w. Ok. Jan w di an, ou ta vle m sensè ansanm avè w, ou pa gen madanm? Non, m pa gen madanm. Ou pa gen mennaj? Non. M gen mennaj avrèdi. Men mennaj mwen se ou menm cheri. Waw. Ok. Ou pa gen yon ti fi, yon ti fi, yon ti fanm, oubyen di an bon kreyòl, yon ti fanm sou kote, kote konsa? Non. A kwa bon m ta gen yon fanm sou kote epi m posede w? Se t ap yon ensilt. M p ap jwenn yon fanm ki pi bèl pase w. Poukisa m oblije al pran yon fanm sou kote? M ta swete sa. Jameson. Chérie. Gon bagay ke m pa ka konprann. M ap swiv ou sa fè kèk tan. Sa l ye, mon amour? Ou soti anpil e w rantre trè ta. Sa k ap pase konsa? Chérie, ou konnen m se yon direktè nan travay mwen. Pafwa m rete nan reyinyon avèk anplwaye yo. Pafwa tou, se mwen ki oblije fè pewòl pou anplwaye yo. Donk, sa fè m rantre yon ti jan ta. E ou konnen m, pa di m w ap panse de bagay negatif la. Ah chérie, men m pa renmen bagay sa yo. Chérie, Sasou, chouchou, ou konnen m renmen w anpil e ou se madanm mwen. Ou se sèl fi ke m renmen. Ou se sèl fi ki fè m vibre. Pa gen lòt fi deyò a ke m okipe. M konnen, m konnen w renmen m cheri, men sa ban m pwoblèm lè ou nan lari lespri m pa anpè, sa ban m pwoblèm. Mwen menm tou lè m nan travay la cheri lespri m pa anpè. M ap panse kilè pou 4 è a rive pou m vin jwenn ou. Men lè w ap antre fò w ka tèks mwen bon mesaj mwen di cheri m pap vin kounya. Sa se pou diw manman. Oh! Sa w chèche? Sa w poukisa w men poukisa w banm kou sa la? Se madanm ou ye? Madanm ou ye? Madanm ou ye? Kòman misye? Ok chérie, je suis désolé. M ap fè sa kounye a, ou pa gen pa. M pa ta swete sa repete ankò. Paske m pa vle w fache chérie. Ou konnen ke m pa vle w fache. Men poukisa w banm tap sa? Sa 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 m ka ba ou ya? E madanm ou ye? An nou di, yo genlè ti engra ap goumen avèk sèvant lan. Bagay sa k ap pase. Moun sa yo pa janm pap goumen. Oh, ou pa ka pale mwen? Ou pa ka pale mwen? Hein? Sa gen nèg a mwen la, m pa konprann. Patwon, M ap lave veso yo la, m tande w t ap frape nan dèyè m ta w gade gwosè dèyè l. Ti Andre? Wi. Sa vle di? Patwon manti wi patwon. Mwen li parèt la patwon. Li met men nan kòlèt mwen patwon ban mwen souflèt. Ti Andre, pa pa fè m sa. Dam nan pa ni fou, ni anraje, poutan ni parèt la met men nan kòlèt mwen ban m souflèt. Patwon sa m la se verite wi patwon. Sa m la se verite wi li met men nan kòlèt mwen patwon. L ap joure m jeran. Ti Andre son e pa jeran wi. E patwon se ou k ka di m jeran wi li pa ka di m jeran. Son bòn li ye patwon Ou pa respekte, pa gen sise patwon. M pa pran lanmou. M pral rele madanm mwen pou vin jere koze sa avè w ou menm, ou menm ti Andre vin jwenn mwen. M ap kite kay la. Bon, chak jou pou deyò nou nan diskisyon ansanm avèk Ti Andre. Franchman m pa ka konprann sa k ap pase a, m ta renmen konnen. Fò m fon pale ansanm avèk yo toulède paske bagay sa pa ka ap repete nan kay la tout tan. Bonswa Jeannot. Bonswa patwon. Kòman w ye? Mwen byen e ou menm? M anfòm wi. Ki mirak ou vin nan kizin nan la kote m nan? Bon, m ap rantre anndan m wè madanm mwen vin gade l pa la. Kot madanm mwen? Li pa la non patwon. Kote l ale li pa di w? Non, li pa di m non, l pa di w l ap sòti? Non, sòti li pa di m, li pa di m si l ap sòti. Medam yo, li, medam yo te vin chèche l la, li sòti ansanm avè yo. Ki medam sa yo? Ti medam ki toujou avè l yo wi patwon. Oh, kounye a l ap sòti, li sòti ak ekip zanmi l, li pa di m si l ap sòti. Men mwen menm tou li pa di si m ap, si w, si l ap sòti pou ke ou menm ou mete m okouran de sa. Pa gen pwoblèm. Men nan Jelo, yon bèl ti madanm tankou w, kouman w fè ap travay ak mwen? Ou konnen patwon, m oblije, m pa gen manman, m pa gen papa. Se mwen menm k ap ede tèt mwen pou kò m. M oblije, sitiyasyon an. M te lekòl, m kite lekòl la, m oblije kounye a m vin travay kanmenm pou m ka peye kay pou m rete. Bon, kanmenm, travay se libète, m konprann sa. Èske avèk ti kòb sa ke w ap touche a ou resi peye kay ou manje, ou gen pitit? Wi. Ou okipe pitit ou avè l. Tèt chaje. Konbyen kòb madanm ou ba ou? 1000 dola l ban mwen, ou oblije patwon. 1000 dola chak mwa? Wi. Ok. Ou pa ta renmen kòb la monte? Oh, wi patwon. Sa t ap fè m byen anpil. Ok. Men m pral monte kòb ou. Men fò pa kite madanm mwen konn sa. Oh, patwon! On bagay konsa ou fè pou mwen m ta pral di madanm nan sa? Sa t ap fè m byen anpil, anpil patwon. M ap met 1000 dola sou kòb lan pou ou. Mèsi patwon, mèsi anpil patwon, patwon mèsi anpil. E ou konn sa w fè pou mwen la patwon. Mèsi anpil patwon. Men a yon kondisyon. Oh patwon!